E si m di ou ka mete anprent sou WhatsApp ou pou pèsòn pa ka louvri l san ou? Wi zanmi m, jodi a m pral montre w kijan pou mete anprent dijital sou WhatsApp ou. Byen rapid, senp epi mete vi prive w an sekirite. Lè ke w rive sou WhatsApp la konsa epi w ap klike sou 3 ti pwen anlè a. Lè ke ou fin klike sou 3 ti pwen anlè a, w ap chwazi paramèt. Lè ke ou fin chwazi paramèt epi w ap prale sou konfidansyalite. Lè w fin rive sou konfidansyalite, w ap desann, w ap desann. Lè ke w rive nan espas anba a, w ap chwazi verrouillage de l'application. Lè ke w rive sou verrouillage de l'application, w ap klike sou ti bouton aktive a la touswit. Lè ke ou fin klike sou ti bouton aktive a, epi w ap mete anprent ou. Lè ke ou fin mete anprent lan, li deja aktive. Si w mete l sou premye opsyon an, imedyatman ke ou soti sou WhatsApp la, y ap tou mande w anprent lan otomatikman. Si w mete l sou dezyèm opsyon an, y ap tou mande w anprent lan aprè yon minit. E si w mete l sou twazyèm opsyon an, aprè 30 minit, y ap mande w anprent lan. E lè w ap gade ki aperçu dans les notifications an, sètadi ke si w klike sou ti bouton aktive sa la, lè ke moun yo ekri w, menm ke yo pa moute sou WhatsApp la, y ap montre w mesaj yo pa anlè. Jan nou konn ap verifye ke mesaj yo parèt anlè a, se konsa y ap montre w li. Men si ou dezaktive l, menm ke yon moun ekri w, tout tan yo pa moute sou WhatsApp la, mesaj yo p ap afiche. Depi w fini ak sa, pèsòn pa ka louvri WhatsApp ou san ou pa mete anprent. Sekirite a leve pi wo. Si w renmen astis sa a, pa bliye abòne, mete yon like sou videyo a epi pataje l ak zanmi w. An nou kenbe enfòmasyon nou an sekirite ansanm. Randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo.